Depi yon fanm vle fè bagay avè w, byen rapid, l ap voye kèk sinyal seksyèl ba ou pou l fè w remake sa. Men, youn nan bagay ki trè ra ke anpil nan medam yo p ap fè, sè ke l ap difisil pou w jwenn yon fanm mache sou ou dirèkteman pou l di w ke l ta renmen fè sèks avè w paske ou atire l. Sa k fè anpil medam p ap vle fè sa, se paske fanm nan ap pè pou w pa refize l apre ke l ta fin fè w pwopozisyon an paske l pa ta vle soti wont. Li p ap vle w twouve l kòm yon bòs bay. L ap teste w pou l kapab wè si w remake vrèman sinyal seksyèl li voye ba ou yo pou w ka fè premye pa elatriye. Men fanm ki pwofesyonèl la p ap menm panse ak bagay m sot site la yo, depi ou atire l seksyèlman, l ap tou rive sou ou pou l di w ke ou atire l e li ta renmen plimen avè w. Ann al dekouvri avè m kèk siy k ap fè w remake lè yon fanm ta vle flanbe avè w. Men avan mwen kòmanse, m ap rekòmande w pou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate youn nan dènye videyo m yo. San n pa pèdi tan, ann antre touswit nan videyo avè m, paske nou pral dekouvri avè m 3 siy k ap fè w remake lè yon fanm ta vle fè sèks avè w. Premye siy lan, w ap remake fanm nan ap plede touche yon pati nan kò l oubyen yon objè. Pa egzanp, si w wè fi a ap gade w, chak lè l gade w, l ap souri, epi l ap karese kwis li oswa l ap jwe ak yon ti chenn li ta gen nan kou l, yon fason pou l fè dwèt li pase moute desann nan fant tete l, ou mèt konnen se yon sinyal klè ke fanm sa voye ba ou pou l fè w konnen li ta plimen avè w. Si se yon fanm ou abitye avè l, ou konn vwa l, epi ou remake vwa a ta chanje, menm moman l ap plede pase dwèt li nan fant zòrèy li, ou mèt konnen se di l ap di w ke li anvi w, paske nou tout konnen deja, zòrèy yon fanm se yon pati ki trè sansib. Dezyèm siy k ap fè w remake yon fanm ta vle fè sèks avè w, w ap wè ke li touche w souvan e li pran feeling nan sa l ap fè a. Depi fanm nan pa atire seksyèlman pa yon gason, l ap toujou evite touche nèg sa. E si pa malè sa ta rive fèt nan sans ke fanm nan ap di nèg la se zanmi l li ye, li gen dwa touche l, ou mèt konnen ke sa ap fèt de fason amikal. Men, depi w gen yon atirans seksyèl nan fason fanm nan ap touche w la, l ap fè w remake sa. Pa egzanp, si l ap touche pwatrin ou, w ap remake fason l ap pase men l desann sou ou a, l ap fè yon fason pou l rann ou vin sansib. Oubyen tou, pandan fanm nan ap ba w yon ti kalen, li gen dwa tou pwofite desann men l pou l peze bra w oubyen berejèn ou jan anpil nan ti mesye yo renmen di l la. Men, aksyon sa, ou jwenn li sitou bò kote medam ki pwofesyonèl yo, bò kote medam ki pase karyè. Fanm, modèl fanm sa yo, yo p ap pè moutre w ni di w sa yo santi. Depi yon fanm sou fè bagay avè w, lè l ap pale avè w, li itilize anpil pawòl seksyèl oubyen jès seksyèl. Pafwa, gen fanm ki konn itilize jès seksyèl san ke li pa rann kont oswa san ke li pa menm sou fè bagay avè w. Se sa k fè, ti mesye, nou sipoze trè veyatif nan sans sa. Men, depi fanm nan vle yon flanbe nan men w, li gen dwa pale avè w epi w tande l di w, li bezwen yon ti bèf achte, èske w ap ka fè l jwenn li? Konsa tou, li gen dwa itilize lòt ti fraz sa a. Li bezwen yon legim, li pa gen berejèn, èske w ap ka fè l jwenn li? Zanmi, ou wè tout pawòl sa fanm nan ap di w la, l ap itilize mo ti bèf, mo berejèn, frè m, mesye, nou gentan konnen ke mo sa yo, se mo ki trè seksyèl yo ye. Sètadi ke se yon mesaj fanm nan voye ba nou pou l di ke nou, li ta renmen pase yon bèl moman avè nou, li ta renmen pou nou ta ba l yon flanbe. Se yon mesaj ke fanm sa voye ba nou, paske fanm sa ta vle nou tranpe bannann nan sòs li. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a, se sa k fè m ap mande nou pou nou pataje l, epi voye zanmi vin abòne avèk chanèl la. Babay tout moun, a la pwochèn.